Bonjou, bonswa mes amours kòman nou ye m espere nou anfòm avèk Jezi. Jodi a mwen tounen nan yon lòt ti video ankò m pote pou nou mes amours. M espere ke nou anfòm. M espere ke nou te byen dòmi e nou leve maten an an byen. Maten an mwen ap panse la mwen di banm pote yon ti video pou nou mes amours. E jis avan mwen kòmanse, kisa map fè, map salye chak grenn moun ki sou chanèl YouTube mwen an. Mwen pap sispann di nou mèsi pou sipò nou, pou sa nou fè pou mwen, pou ou menm ki toujou ap pataje videyo m yo, pou ou menm ki toujou ap kite yon kòmantè, ki toujou ap kite yon mo dankourajman pou mwen, Pou ou menm ki toujou ap kite yon mesaj pou mwen nan WhatsApp mwen, ki toujou ap di m pa dekouraje, m ap di w mèsi pou sa e ou menm tou k ap ede m avèk live yo e pou m ka reyalize 4000 è a malgre jouskaprezan mwen poko ka menm nan mwatye lè ok mwen poko ka nan mwatye lè men mwen konnen Bondye gran m panse ke tout bagay ap rezoud ok mes amours mwen salye nou trè fò fanatik mwen yo ou menm ki toujou la pou mwen salitasyon pou ou espesyal yon gwo chapo ba pou ou. Paske mwen menm mwen ka di ah m pral gade video pou ou ok men rekonpans sa ou fè a ke se Bondye kap remèt ou li ok mes amours. Jodi a mwen pote 3 bagay pou nou ki ap sèvi nou nan yon relasyon. Ok mwen ap kontinye avèk konsèy yo. Ok malgre m te fè yon ti kanpe mwen di nou deja kisa ki koz men map kontinye menm ke l pap long men map kontinye. Pran ti chèz ba w epi prete m zòrèy ou prete m atansyon w pou w tande ok. 3 bagay ou ka di ou gen yon relasyon kap byen mache. 3 bagay. An? Sa e 5. 3 bagay. Ok? Ou ap di relasyon sa ap byen mache, byen fonksyone. Premye a ki sa li ye, se tan. M toujou di nou sa, mes amours, tan. Tan li vrèman enpòtan pou nou nan relasyon nou mes amours, ni fi ni gason. Depi ke ou pa gen tan, pa gen yon relasyon serye vre, pa genyen. Ou ka pa gen tan, ou ka ap travay. M pa di ke si w ap travay pou chita nan telefòn tout jounen. Gen yon tan ou nan travay la ou ap poze, ok? Nan moman w ap poze a, ou ka kite yon mesaj pou ti boubout la, pou mande l kòman n ye. Li te mèt yon minit, l ap satisfè, l ap wè ke ou t ap panse ansanm avèk li, ok? Se toujou kite ti mesaj pou mennaj nou, madanm nou, epi pou l panse. Ou a distans, ou ap fè yon semèn, ou ap fè 3 jou, ou pa pale avèk mari w, ou pa pale a madanm ou, a vle di ke, nou vle di relasyon sa a ap byen mache? Non. Dezyèm bagay se respè. Se pa sèlman di moun nan move bagay, di moun nan joure li ki di ke ou pa respekte l. Ba li respè. Gen de bagay ou fè, li ka wè ou pa gen oken respè. Ok? Twazyèm bagay se dyalòg. Twazyèm bagay se dyalòg. Dyalòg, nou ap dyaloge, ok, n ap dyaloge. Men, fòk dyalòg la gen yon sans. Fòk youn konprann lòt e arive a konkli de sa n ap di a. Lè nou ap dyaloge, nou gen moun ki tankou moun k ap goumen, ok. Dyalòg la pa vle di goumen, diskisyon. Ok fòk nou ap dyaloge pou youn konprann lòt e youn pran plezi nan sa lòt ap di a ok se la map rete mwen pap pote video a twò long mes amours nap rewè nan yon lòt video map mandew favè sa abòne like e pataje e kite yon kòmantè pou mwen epi map. tounen nan yon lòt videyo ki pa two lwen. Mèsi, mèsi, bizou, sonje ke mwen renmen nou. Mwah!